Si Letènèl ta parèt an pèsòn, li ta di tout Ayisyen ki vle pou Ayiti ta vin yon peyi ki ekstrèmeman pwòp, leve men anlè. Lali m panse tout Ayisyen t ap leve men anlè. Bon, laverite kanmenm, ou t ap jwenn kèk nèg ki tèlman konn fè bon zo kòb ak politik fatra a, ki t ap di, a Letènèl monchè, pa fè sa, ou konnen, si w kraze, si w fè peyi a vin pwòp nèt, kote n ap al fè kòb mezanmi? Hein? Kite yon ti fatra, kite yon ti bagay pou nou kanmenm. Bon, ok. Men, ou konnen kanmenm, menm moun sa a k abitye fè kòb nan peyi Dayiti, avèk de biznis ki prejidisyab, sa vle di de biznis k ap kraze peyi a, kanmenm si yo pa t jwenn aktivite sa, ak entèlijans ke nèg sa yo genyen, yo t ap twouve yon lòt bagay kanmenm pou fè kòb. Paske moun nan k ap fè kòb la, se lèspri ke li fè travay pou li fè kòb. Sa vle di, t ap toujou gon mwayen ke moun nan ki entèlijan, moun nan ki antreprenè a fè kòb. Ok. Ann tounen sou Bondye ankò. Kounye a, si Letènèl di konsa, si nou ta renmen pou m fè peyi a pwòp, èske nou prè pou nou fè sakrifis pou peyi Dayiti pwòp? E, men, kounye a, ann mande yon bagay. Èske Ayisyen se yon pèp ki renmen fè sakrifis? Hum? Si m poze nou sa, sa n ap reponn? Ayisyen se yon pèp ki fè sakrifis an pèmanans. Alò, m konnen nou, lè m pale de sakrifis, m pa pale de sakrifis e bay e nèg ale nan kafou e sòlòkòtò fè lari sal la ki bay ranvwa non. M ap pale de sakrifis ke n ap fè dans la vie de tous les jours en Haïti pou nou surviv. Alò nou konnen ke, ann pran pa egzanp, yon manman ki gen pitit pou voye timoun sa lekòl chak jou e k ap manje au jour le jour pou voye timoun sa lekòl trè pwòp, avèk tèt li toujou byen penyen, barèt, kokad, plis pou paran sa a mete nan manje nan bwat pou timoun nan, plis asire transpò pou timoun sa a. M pa bezwen pale w de sakrifis. Ann pran sakrifis yon machann ki pote, yon machann anbilan ki pote yon pwodui sou tèt li, nan yon kivèt kote ke l mete. Ann pran pa egzanp yon machann anana k ap pakouri e dè kilomèt e dè kilomèt anndan yon vil pou mache vann anana ann Ayiti. Ke kivèt sa byen lou sou tèt li, chak kote l rive, l ap pale, e si le jou bagay la pa bon, li pa tounen lakay ak lajan. Tout sa se sakrifis. Ann pran ankò pa egzanp, sakrifis. Pa egzanp, lè gen sechrès nan zòn Belè a, o Kap Ayisyen, gen moun ki rete anwo nan mòn nan la, ki ap pran yon bokit, k ap prale byen lwen avèk bokit sa a, pou yo goumen, pou yo plenn pandan nenpòt dezèdtan. Paske gen twòp moun ki bezwen pran plen bokit dlo. Wè, ap fè ti videyo pou pale bagay serye, nèg la pase ak moto l ap fè bri. Ann pran ankò, lè moun sa fin plen e bokit dlo a, pou y kouri, pou y pakouri, pafwa nenpòt 4 kilomèt. Answit, pou y monte yon mòn ak bokit dlo sa. Pou y rive jwenn yon bokit dlo pou y sèvi pandan jounen an. Sa se sakrifis. Nou fè sakrifis au jour le jour. Men, ki jan de sakrifis nou fè? Nou fè de sakrifis konjonktirèl. Sa vle di ke nan moman ke lavi a pran man nou, i mete nou nan difikilte a, e nou twouve nou anvi siviv, nou fè tout kalite manèv, nou fè tout kalite de sakrifis pou nou viv au jour le jour. Men kounye a, si Bondye ta di nou, ki sakrifis, menm si se pa yon gwo sakrifis, ki sakrifis nou prè pou nou fè, pou nou ede y kenbe peyi a pwòp? Ki sakrifis nou ka fè? Si y ban nou yon ti sakrifis, èske n ap fè y? Si y di nou gen yon ansanm de demach, yon ansanm de prevansyon ke li pral ede nou e mete o pwen pou ke nou menm nou kenbe peyi a pwòp jiskaske peyi nou vin pwòp. Paske nou konnen Bondye li menm lè l ap fè bagay la, se toujou kèlke choz ke li fè nou fè. Si nou refize fè li, ekskize mwa. Ok, si kounye a Bondye ta di nou gen yon bagay pou nou pa sèvi avè li, pou nou fè efò pou nou pa sèvi avè li. Yonn nan bagay pou nou ta fè pou nou fè peyi a pwòp. Pa egzanp, tann mwen m pral montre nou. Èske nou konnen sa? Kiyès la ki ka ban m non sa? Bwat manje? Yo rele sa epe Yo rele sa epe Damoklès. Epe Damoklès. Sa se yon bagay ke n ap itilize chak jou, ke nou ta sipoze fè efò pou nou pa itilize ankò. Ah pa fè sa. Pa di m nou pa t konnen ke sa se yon pwazon non. An, se pa mwen non. An, si m di nou pa sèvi ak sa, se manje m ap retire nan bouch nou? Non, se pa manje m ap retire nan bouch nou. M ap retire pwazon nan bouch nou. M ap retire pwazon lan nan bouch nou. Bon, dayè, nou pa menm konnen si bagay sa yo pwòp. Lè fini, menm Leta ayisyen nou konn ap kritike chak jou a, m panse, m sonje yo te mete yon dekrè deyò pou nou pa sèvi ak sa. E kounye a lè n ap gade nan tout kanal, nan tout kote ki gen fatra, yonn nan bagay ke nou wè se sa. Alòske sa se yon bagay ke nou te ka pa sèvi avè l. Ok? Donk, si Bondye te mande nou, pa egzanp, pou nou te fè yon sakrifis pou nou pa sèvi ak sa. Hum? Si Bondye nou te di nou, pa egzanp, lè n ap sòti, pran yon bwat reyitilizab, konsa, mete nan valiz nou, pou nou kapab itilize y si nou pral achte yon manje yon kote, pou yo mete manje a ladan pou nou. Oubyen, pou nou ta pran menm bwat sa a, fè manje lakay an nou, mete ladan, si lè nou soti nan lari pou nou manje. Oubyen, kote, kote, kote ti kote a? Ok. Kote sa a gen tèt. Ban m tou bwè yon ti dlo. Itilize yon goblè reyitilizab, mete nan valiz nou. Pa egzanp, si nou pral achte, tan pou nou achte yon soda nan boutèy plastik, nou itilize yon goblè reyitilizab. N achte yon soda nan yon boutèy kristal, nou vide ladan pou nou bwè. Kòmsa, nou t ap kòmanse rantre nan yon seri de demach pou nou redui kantite dechè ki pral mele avèk tout kalite lòt dechè pou fè kal fè pil fatra nan lari. Alòske nou konnen byen ke sa, tout kalite jan de bagay sa yo, yo pa byodegradab. Sa vle di yo ka fè yon pakèt tan e dan lanati, tounen yon pyè dachòpman pou lanati, ap polye anviwònman. Donk, tout moun ta renmen peyi Dayiti pwòp, men si nou vle peyi Dayiti pwòp, se yon ansanm de sakrifis pou nou fè. Olye ke nou sèvi avèk yon bòl jetab, prefere ke nou sèvi ansanm avèk yon bòl reyitilizab. Se sa k ap pèmèt ke nou sove tèt nou olye nou detwi tèt nou. Paske detwi anviwònman, se swisid kareman. Bon, ok. Kite koze pran pawòl. Eske nou konnen ke peyi Dayiti e ke e fatra se yonn nan bagay k ap anpeche ke nou fè, ke nou resevwa touris? Eske nou konnen ke plizyè fwa m rankontre avèk yon seri de blan ewopeyen ki soti, ki pase pa Sendomeng pou antre Ayiti? E kisa yo di m? Yo di m ke Dominiken toujou di yo pa vin Ayiti paske premyèman peyi Dayiti se yon kote ki plen ensekirite, yo ka kidnape yo. Dezyèmman, sante yo ekspoze paske w ap pral jwenn gwo pil fatra. Bon, pou jan Ayisyen pa renmen moun pale mal a yo, kounye a pou nou kite Dominiken ap di nou salòp akoz de sa, mèsi papa. M ale. Babay. Abòne nan chanèl la. Orevwa. Babay.